kòman nou ye jodi an? Kòman tout bagay ye? M espere ke nou anfòm. Mwen espere ke tout moun byen, fanmi nou, nou pran swen fanmi nou. E nou pa fè ènmi, paske nan moman sa ou pa ka gen ènmi. Depi w gen ènmi, ou nan tout sa k pa bon. Si w konnen yon moun ki panse l ènmi w, kite moun nan ènmi w. Pa ènmi avè l non, kite li menm l ènmi w. Pa ènmi ansanm avèk moun nan, paske nan tan sa ou pa ka nan ènmi a moun, pa kenbe moun sou kè, pa fè anyen ditou. Tout moun ap jere biznis yo, paske chak moun gen jijman pa yo devan Bondye. Nou tout konn sa, right? Nou konn sa li ye deja, non se Fan Fab, Fabella Fab sou tout rezo sosyo. Mwen kontan pou m avèk nou jodi an e mwen kontan ke nou pran tan pou n chita, pou nou gade, pou nou tande, pou nou gade ti videyo sa. Jan nou konnen deja, m toujou di nou chak semèn m ap pote yon videyo pou nou, menm si l pa anpil, menm si l pa long, m ap pote yon ti bout videyo pou nou, pou m ka kenbe nou up to date. An atandan, baby, baby is here. Ok, so, m konnen n ap mande m kòman m ye, m ta renmen wè kòmantè yo ap mande m kòman m ye anba a, paske ou konnen, gen de lè m anvi sa, pou m reponn nou, pou m di nou mwen byen, bebe anfòm, tout bagay ok, gras a Dye. Pa bliye, nou ka vizite m sou nenpòt rezo sosyo, TikTok, Instagram, Facebook, se yon sèl non m itilize, se Fan Fab Fabella Fab, so, Pase banm love lan, pase fa banm yon grenn like, follow, kite yon kòmantè dim se ou menm. Epi konsa ke nap fè travay la avanse paske nou konnen ke sipò nou enpòtan pou mwen anpil, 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 anpil. Sitou nan moman sa yo, m bezwen anpil sipò nou, m bezwen anpil lanmou nou, m bezwen anpil priyè nou. Paske lè a preske rive, jou an preske rive, so an nou priye Bondye pou tout bagay pase jan nou espere l lan. Humm, kisa m pote pou nou maten an? M pote yon bon ti sijè pou nou maten an, menm si m gen dwa pa fè anpil deba sou li, but m ap vini avè l kanmenm. Sa m pote pou nou maten an se pa kite moun manipile nou nan relasyon. Jèn fi, jèn gason, mesye dam mwen yo, kèlkeswa dam marye, mesye marye, pa kite moun manipile nou nan relasyon. Kisa m vle di pa la? Anpil dèfwa moun nan manipile w pou san rezon. Moun nan gen dwa ou renmen l, li manipile w avèk lanmou an. Moun nan gen dwa pa konprann ou, li manipile w tou. Nan tout bagay sa yo. Ok, ban m pran yon egzanp. Pa egzanp, ou avèk yon moun, ok? Ou avèk yon moun, moun nan gen de twa grenn, gen de twa grenn ane pase w. Moun sa vin nan vi w nan tèt li pou li menm se papa w l ap vin ye kòmsi tout sa l vle w fè se li menm ou pral fè pliske li gen 2 grenn 3 grenn laj anplis ou. Sa se yon manipilasyon li ye. Èske w konprann sa m di w lan? Humm kisa w aprann nan relasyon e 2 moun ki fè relasyon? Kèlkeswa moun nan te pi gran pase w te pi piti pase moun nan se 2 moun ki fè relasyon. Si w ka ale pou w al koze a moun nan malgre w te konnen l te pi piti oubyen w te konnen l te pi granmoun pase w, se paske w te bezwen yon patnè, w te bezwen yon moun pou w viv, so w pa ka vle manipile moun nan o sa m di se sa pou w fè, bagay sesi sela, non. Se pa konsa relasyon mache. Relasyon mache se de moun ki met tèt ansanm pou yo viv e pou yo fè chemen an. Se pa youn ki di, o pa fè sa, si m di w pa fè sa, fò w pa fè sa. Non, se pa konsa relasyon mache. Bon mwen menm, ou wè mwen menm, si se konsa yon moun, yon nèg m avè w bezwen dirije m, m deja pa avè w. Paske, si w ap pale avè m e presyon ap ban mwen, o m di w pa pale a entèl, m di w pa al tèl kote, fò w tande lè m pale a, non. M pa leve konsa, paran m pa leve m konsa. Papa m pa leve m konsa, papa m leve m li ban m yon chwa. Ah Fabiola si w al la w ap tonbe nan tou a. M pa di w pa ale non but m di w si w ale w ap tonbe nan tou a. Si m ale m tonbe nan tou a sa se biznis mwen. Se konsa papa m leve m. Ok So lè w avèk yon moun l ap chache manipile w nan relasyon an, Eseye jere l. Men m toujou rete kwè ke nan jere, gen yon lè ou rive ou p ap ka pran l ankò. Gen yon lè ou rive, ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Gen de sitiyasyon ladan ou eseye pou wè si w ka jere l wi. Imajine w ansent. Ou ansent w a yon moun, l ap manipile w. E pandan ou ansent, se lè moun nan, se lè sa moun nan chwazi manipile w. Se lè sa moun nan chwazi pou l ap vin pase w lòd, paske l konnen w ansent, ou pa ka al okenn kote. Ou chwazi rete a moun nan, malgre ou wè sa moun nan ap fè, ou chwazi rete avèk li. Poukisa jiskaske ou di a ou pa vle pitit ou leve san papa, w ap bouche nen w pou bwè dlo santi an, ou pa vle pitit ou rete san papa. Men anpil nan yo, Yo pa moutre w sa non lè w te, yo konnen ou sou jenès ou, ou konprann, yo pa moutre w sa but kou w ansent pou yo, anpil gason ayisyen panse se solisyon sa. Anpil fi menm bagay lan tou, ok. So yo panse kou yo ansent, oubyen gason an panse, gason ayisyen an panse kou fi an ansent lavi fini pou fi an. Oh, ou fè erè cheri. Ou fè erè. Ou wè fanm, lavi pa janm fini pou yo. Yo gen dwa chwazi rete ansanm avè w, yo debat ansanm avè w, yo pase mizè ansanm avè w, men malgre w ap maltrete yo, malgre w pa konprann yo. Paske djòb yon gason nan lavi yon fi lè yon fi ansent se pou konprann fi an. Sitou lè w te konnen ki moun ou te gen nan men w avan moun nan te ansent, si moun nan vin ansent li vin gen yon atitid fò w ka jere atitid lan pou jiskaske moun nan akouche pou w wè èske se timoun nan ki te ba l atitid lan. Kounye a lè moun nan fin akouche kounye a, si w wè moun nan kenbe menm atitid lan, ou gen dwa di a ou pa la pa plas ou pa rete. Men pa pandan moun nan ansent li bezwen w lan, Ou te gentan wè tout atitid moun nan, ou te gentan wè moun nan pa t bon, ou te gentan wè moun nan gen defo, oh m pa rekonèt moun sa m ansanm avè l. No! She's pregnant! Fi an ansent, li bezwen atansyon. Gen fi lè l ansent li pa vle wè papa timoun nan bò kote l. Menm pou yon minit. Li pa vle wè gason bò kote l, li pa vle moun manyen l, li pa ka pale a moun, li pa vle anpil moun bò kote l. Fò w ka mete w nan sitiyasyon pou konprann moun sa paske lè moun nan potko ansent ou te konn kiyès ou gen nan men w. So lè moun nan vin ansent ou wè gen yon chanjman, otomatikman si w pa stipid, si w pa stipid, fò w konnen ke se timoun nan ki chanje l. Èske w konprann sa m di w lan? E pa pandan moun nan ansent lan pou w ap manipile moun nan pou panse ke e lè sa w pral pase l lòd, pou panse ke e timoun ou li ye, oh li ansent, li pa ka al okenn kote kounye a. Se sa, anpil gason ayisyen se sa yo met lan tèt yo, lè yon fi ansent, fi an pa ka fè okenn bagay, fi an pa ka fè okenn pa, yo tonbe manipile fi an. Fè l pase tout mizè k gen, lè m pale avè w fò w tande, rele lan tèt moun nan pandan se tan ou konnen moun nan ansent. Yo pa ta sipoze ap fè tout bagay sa. E pa gen gason ki ka konprann lè yon fi ansent kisa l andire. Ou pap janm ka konprann. Menm si w ta wè soufrans moun nan, w ede moun nan apèn li. Ou di, a, cheri mwen la pou ou, m ap ede w. Non, ou pa ka konn sa moun nan ap pase anndan l. Se yon lòt vi k ap grandi anndan fi an. Otomatikman fi a ap espire 2 souf. L ap manje pou 2 moun. L ap panse pou 2 moun. L ap fè tout bagay sa yo pou 2 moun. Gon bagay, kò moun nan chanje. Fò w ka konprann sa. Si w se yon gason ki gen matirite, yon gason ki gen brenn, ki pa stipid, fò w ka konprann sa. Èske w konprann sa m di w lan? Pa kite moun manipile nou nan kèlkeswa sitiyasyon, kèlkeswa w t ansent, kèlkeswa w pa t ansent, kèlkeswa w te gen yon pwoblèm, kèlkeswa w pa t gen yon pwoblèm, kèlkeswa w te kokobe, ou pa t kokobe. Pa kite moun manipile w. Pa kite yon fi manipile w. Pa kite yon gason manipile w. Pase moun nan gen dwa ap manipile w jodi an la, Epi demen se ou jwenn yon moun ki pran ka w, ou jwenn yon moun ki konprann ou, ou jwenn yon moun ki toujou la pou ou, ki toujou la pou l ede w, pou l tande w, pou l swiv ou, pou l chache konn kiyès ou ye anvan l jije w. Èske w konprann sa m di w lan? Men anpil nan nou, nou pa gen pasyans pou nou chache konprann patnè nou. Nou pa gen pasyans pou nou chache chache move bò moun nan, move pati moun nan. Non, nou la toutotan sa bon. Depi sa fè yon ti vire, nou te gentan pa gen pasyans, nou te gentan ap kouri. Kote w prale? Alò w panse w kouri, ou prale, w ap jwenn yon lòt ki pi bon pase sa k lanmò w lan. Go, go ahead. Yeah, go ahead, go ahead. W ap jwenn yon moun ki pi bon. Bòn chans ansanm avèk sa. Ok bòn chans ansanm avè sa. Sèl sa m konnen pa kite moun manipile nou nan relasyon. E sispann manipile jèn fi jèn gason sispann manipile yon moun ki ansanm avè w. Chache konprann moun nan, chache konn kiyès moun nan ye. Epi konsa n ap wè kijan relasyon nou ap mache, konsa n ap wè kijan n ap fè, n ap fè chemen an, len konprann lòt, len tande lòt, len gen pasyans, toujou gen tan pou lòt. Tout bagay sa yo. Wi papa, oh m se gason, lè m pale avè w fò w tande. No, relasyon pa mache konsa. Oh, m se fanm nan, m al yon kote m pran sa, m pran sa m di se sa, epi m pale avè w fò. No! Ou pale avè m mwen tande. Mwen pale avè w, ou tande. Ok, se konsa relasyon mache. Se pa pase lòd pou moun wè w ap pase lòd. No, relasyon pa mache konsa. Sispann manipile yon moun nou wè ki nan vi nou ki renmen nou. Anpil dèfwa moun nan, malgre ou wè moun nan ap ba w atitid, l ap ba w tout move jan ki egziste, e pa paske moun nan pa renmen w. E pa paske moun nan pa, okontrè e paske moun nan renmen w. Ou wè si moun nan pa t renmen w, li pa t ap okipe w menm. Li t ap la ansanm avè w, l ap fè tout malpwòpte l deyò a, l ap ba w bèl dan. Men ou wè moun ki renmen w nenpòt ti bagay li fache. Nenpòt ti tenten li fache. Li montre w li vle brize. Lanmou an twòp pou moun nan. Chache konprann moun ou gen nan men w lan anvan w jije l, anvan w kouri panse w pral jwenn youn ki pi bon. W ap jwenn youn ki pi bon? Good luck. Good luck with that. Anyway. So jan m di nou an, jèn fi, jèn gason, sispann kite moun manipile nou nan relasyon e sispann manipile moun nan relasyon. Moun nou nan relasyon avè l la, sispann manipile l. Konsa n ap wè kijan relasyon nou ap grandi, n ap wè n ap gen yon koup k ap reyisi plizyè dèzane. Ok, mwen renmen nou anpil. Nou konn sa li ye deja, se te Fanm Fab Fabiola Fab sou tout rezo sosyo. Pase vizite m, pase banm love la, on grenn like, on kòmantè. Kèlkeswa sa nou ban mwen an, m ap kenbe l. Pase sipò nou vrèman enpòtan pou mwen. Mèsi anpil. Rete beni. M renmen nou anpil. Ok, bye bye. Bye.